Salut tout moun, ou sou platfòm YouTube paw la, si w potko abòne, abòne epi lè w fin abòne pataje video a bay yon zanmi w oubyen yon fanmi w. Nan video sa mwen pote pou ou yon ti zen. Wendyy te arive kouri avèk Magic Touch nan live li te fè 23 out la. Nou tout konnen Wendyy e Magic Touch, 2 nèg sa yo se te 2 bon patnè yo te ye oparavan. Depi lè Wendyy te arive vin malad la, anpil bri t ap kouri sou entènèt la, yo te di konsa ke se Magic Touch ki te arive fè Wendyy malad. Se pou l'une des raisons, Wendyy ta pral kouri avèk misye nan live 23 out la. Nou tout konnen ke Wendyy te sòti yon grenn mizik avèk Magic Touch ki se Livraison. Grenn mizik sa te vrèman t ap fè anpil hit Ayiti. Men mizik sa se pou Wendyy li ye. Wendyy ta pral arive jwe grenn mizik sa nan live 23 out la, kote ke nou konnen non Magic Touch te vrèman site nan mizik sa. A chak fwa Wendyy pral rive sou non misye, li ranplase non an pa li. M ap envite nou al gade video a epi mwen pral li kèlke kòmantè fanatik Wendyy te fè apre live la e de mèm pou fanatik Magic Touch. Epi m di chofè livrezon boutilye. M ta pral tcheke, m rele l di l kite gitaz epi kite chan. Gen yon fanatik ki di non fake pa sòti nan yon bouch yon king. Èske se vre mezanmi si m se yon fake non m pa ta sipoze sòti nan yon bouch yon king? Si se vre kite yon ti kòmantè pou mwen lè w fin gade videyo a. Nou gen yon dezyèm kòmantè ki ta pral di live Wendyy a se yon live entènasyonal. Nou gen yon twazyèm kòmantè ki ta pral di nou pa bay respè ak nèg ki gen ti choukoun anba grenn. Fanatik Magic Touch yo ta pral reponn fanatik Wendyy yo. Gen yonn nan yo ki di konsa, kite Wendyy fè kaka non, mwen te sou menm wi yèswa. Nou gen yon lòt ki ta pral di ankò pa gen tcheke Magic ankò. Mezanmi se la mwen mete yon fen nan videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la e pataje videyo. N ap rankontre nan yon lòt pwochen videyo ankò.